Ay, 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 ay. Ay. Wi, m ap bwè. Wi, m ap pale pou kont an m. Nou di m fou, pa vre? Men pèsonn pa mande m poukisa. Pèsonn pa janm konnen lè m t ap dòmi ak tèt chaje yo. E ni pèsonn pa t la lè solitid t ap touye m, ni yo pa la pou jiska mentnan. Sèlman m konnen m ap bwè n ap di m fou. N a tann kleren an fin nwaye m pou nou ka di m te nou si n te konnen m nou te renmen m. Men m ap di nou sa, kleren se lavi wi. M pa fou non. Se pa kleren ki fè m fou non. Se silans yo. Se solitid. Se absans moun. E m ap fè nou konn sa. Kleren te jis yon mwayen pou m nwaye tout sa ke m santi yo, tout sa k ap maltrete m yo. Men kleren pa fè m fou non. Kleren. Si ou wè yon moun ap bwè, pa jije y non. Paske dèyè chak boutèy, gon gwo fòkin istwa ki kache. E m ap di nou sa jodi a, istwa pa m nan kache dèyè boutèy sa, se menm jan istwa pa yon lòt kache dèyè yon fòkin boutèy. N ap viv nan yon vi bitch, nou pa konnen kiyès k ap gwòs li. Men nou tout ap koupe l menm jan. Lavi m pa enpòtan dekwa non. Sa sa fè yon vye machin kraze m. M bezwen klere. M bezwen moun. M bezwen akonpanye. M bezwen viv. M bezwen moun. M pa bezwen chay non. Pase sa m gen pou kont an m yo gentan twòp deja. Viv kleren, viv moun fou paske lè m mouri y a pral di m te bon. Gen lè solèy la frèt. Kite m la anba boutèy an m. Woy! M pa fyè di sa non. Men m pa kache di w gen jou se kleren ki anpeche m pete. Wi se kleren ki anpeche m pete. Se li k fè m pa kriye devan moun. Men m pa ba w manti m konn verite a wi. Jou, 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 jou. Kleren pran m nèt. Se lè sa tout moun pral mande poukisa m te tèlman trankil. Men m ap di nou sa. Men m ap tou di nou sa. Lè w ap bwè, tout fanmi di w pa bwè, tout zanmi di w pa bwè, men jamè poto solisyon. Mèsi kleren. Mèsi kleren. Pa tann mwen mouri pou nou mande m kijan m ye non.